Bèl ti cheri, m pale w silteplè. Bonswa. Anfèt, mèsi dèske m rele w chwazi vin jwenn mwen. M felisite w pou sajès ou. Dakò? Non pa m se Boy. M kapab di w m fèk vin ret nan zòn nan la. Mwen menm la m wè yon bèl timoun tankou w ap pase. M pa kite w pase konsa, m chwazi abòde w. M pa konn sa w panse jis. Ou fin preche? Kòman preche a cheri? Non m wè se preche ou t ap preche la. Non ou pa t ap di anyen serye la. Sa vle di sa tout sa m di yo pa janm bon la? Preche ou t ap preche. Ou konnen sa k pase bò, wè bò isi a? Pa nan kesyon vin nèg ap vin preche bò isi a la. Tande? M pa gen moun, pa gen pastè bò isi a la pou vin preche nou. Tande? Pa gen pastè la. Mwen menm pwoblèm deja gen pwoblèm mwen yon tele, gen pwoblèm telefòn. Ou pa gen. Si se pou telefòn cheri, pa gen pwoblèm. Men a sèl kondisyon, ou konnen bagay yo e pataje yo ye. Wè la, m gen 2 telefòn la. M gen dwa ba w youn ladann. Epi w ap jere m yon plimen. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Ki sa w ap pran ladann? Non, sa w ban mwen m ap pran. Ou konnen, sa w ban mwen m ap pran. M poko ka pran telefòn nan konsa non. Kounya nou pral chwazi yon kote ki gen yon vye kay la pou ban m plimen an. M poko ka pran. Oh, kòman telefòn nan deja nan menm m poko ka ba w. M ap kenbe w, m ap kenbe w. Non, ou pa ka kenbe m. Ebyen, n ap mache. Men ou pa ka ban m cho. Bon telefòn mwen nan men w. Kòman telefòn mwen nan men w? Oh, e di l ka fè. Kòman telefòn mwen nan men w? An nou gade kisa? Laba, ann al devan. Papa m pa mete. Men w ap bat mwen pou telefòn mwen an? Kòman m ap bat ou a? Bon, ou poko ban m plimen an, w ap di bagay. Pou plimen w te ban m telefòn nan? Oh, ou la di pa fè mache devan. Bon vye kay cheri, bon vye kay. Ou men tou pa eklere menm. Ou la pou ban m yon vye bagay konsa w bezwen plimen an. Pou telefòn nan w bezwen plimen an. Ban m telefòn mwen. Mache, mache. Telefòn mwen nan men w ap di ki bò pou ou menm ki pou di m ki bò pou m. E m pa gen obligasyon pou sa non. Mache, mache. Sa w te panse menm? Chè. M pa menm fè anyen non. De ti pase m fè, li gentan pran telefòn nan nan men m. M vre.